Jodi a, priye anpil pou pwoblèm, pou manje, sa pa ta bezwen, mè frè byeneme. Nan se zafè n rele l Bondye. Bondye pa lòm. Ou pa bezwen ap plenyen, kriye, rele nan pye l, paske gen bagay ke l konnen w gen bezwen yo. Men priye, rele, jene, li ta sipoze pou nanm. Devan sa ki fèb nan mwen avè w la, ki fè n pa ka avanse nan Bondye, ki fè pòt yo toujou fèmen devan nou. Se pou yo pou n ta va rele, kriye, jene. Men jodi a nou kriye, nou rele, nou jene pou byen materyèl. E sa yo rele degi, yo rele aprè. La grâce et la paix de Jésus avè w. Nou te pale w de apostazi. Se rezon depi maten m te leve avèk lafwa pou ou. M te di n a pral rale pou nou fini ane a avèk tèks sila ke nou te gen 40 jou avèk li, ki se dènye avètisman ke le sèvitè ranpli di Sentespri ki rele Apôtre Paul ke l te gen avèk legliz de Korent. E si genyen yon dènye avètisman, te gen plizyè lotre avètisman. La grâce et la paix de Jésus avè w. Lè w wè yon moun, lè w tande yon avètisman, gon kote w rive fò w poze pou mande moun sa, èske tèl bagay. Se pou w wè tout leson w voye, tout avètisman w voye, tout lèt ke w voye, epi ou wè moun sa retounen ap fè menm bagay. Yn delegasyon ki rejwenn apotre Pol, apre tout lèt ke apotre Pol voye ba legliz de Korent, e m sonje ke nou te manyen tout pwen sa yo avèk lèzanfan de la mezon, ou te wè premye pwoblèm ki te anrejistre, se te yon pwoblèm divizyon.